Mèt tèren an te deside vann li, epi gen de vwazen ki achte tèren an ansanm. Men, pa aza, yo kòmanse konstriksyon an ansanm. Men dezyèm vwazen an, li te klotire epi l ap bati apre kloti. Apre yon sèten tan, premye vwazen an, li gentan fini avèk baz kay li a, li kòmanse ap monte blòk. Lòt vwazen an te toujou nan fondasyon an, l ap fouye toujou. Apre yon ti tan, premye vwazen an, li fini avèk moute blòk pou yon premye etaj, li mete pou yon dezyèm etaj, li mete dal, tout bagay. Dezyèm vwazen an te toujou nan baz kay la. Bon, fin reyalize ke premye vwazen an, li fini avèk dezyèm etaj li yo, li fè tout bagay ladan yo, li gentan abite nan kay la. Pa kont, dezyèm vwazen an te toujou nan baz kay la. Donk, dèlò, li kòmanse di avèk tout moun nan zòn nan ke dezyèm vwazen an se yon pòv li ye. Misye se foli li gen, li gen foli konstwi. L ap di moun yo, ou mi imajine ke nou achte yon tèren ansanm, men mwen menm mwen gentan fini avèk kay mwen, mwen gentan abite ladan l epi li menm li toujou nan konstriksyon. Lè l ap fè konnen ke mwen pi fò pase l. Misye s on pòv, se fè li bezwen fè wè. Apre yon ti tan, dezyèm vwazen an, li retire kloti, epi premye vwazen an ap reyalize ke misye t ap konstwi yon kay 15 etaj. Se lè sa li etone, epi li wè ki rezon ki fè dezyèm vwazen an te pran plis tan nan fondasyon kay la. Donk se menm jan pou lavi w tou. Kantite tan ke ou pase pou fouye, kantite tan ou pase nan wout, li depann de nivo ke ou prale nan lavi w. Donk destine w li depann de baz lavi w. Lè ke Bondye ap prepare w, gen kèk temwanyaj ke Bondye ap ba ou, gen kèk kote ke Bondye pral ansanm avèk ou. Li pran tan pou l fòme w. Li pran tan pou l brize w. Li pran tan pou l aprann ou. Paske sa li pral ba ou a, li pa vle w nenpòt ki jan. Men li vle pou ke ou a la hauteur pou kapab jere sa l ap ba ou a. Ou imajine w si dezyèm vwazen an t ap kopye sou lòt vwazen an pou l pa t pran tan nan fondasyon l, men pou l t ap nik fè yon baz menm jan avèk lòt la, kay li a t ap tonbe, paske baz li a pa t ap ka kenbe 15 etaj. Se menm jan pou lavi w tou. Donk gen kèk plan ki gen sou lavi w, gen kèk destine, ou pa gen menm baz avèk tout moun. Donk sa ka rive entèl li rive avan paske nou pa pral menm kote. Donk ou pa bezwen fè tèt cho. Ou nan plan Bondye, Bondye gon destine, destine w nan men li, donk rete tèt frèt. Mwen renmen leson ki nan dezyèm vwazen an. Dèfwa gen kèk bagay w ap reyalize nan lavi w, li mande yon kloti. Pou moun pa bezwen wè, men w ap travay an silans. Pa kite bwi moun ap fè deranje w, men klotire.